Sa m te di w? M pa t di w m t ap gen nèg la? M pa t di w m t ap pran l? Sa w di m la? Jan w tande a. Woy, Abi, Abi. M pa t vini la pou sa yo. Ah, sa w fè konsa? M vini la pou yon lòt bagay ki pi enpòtan. Oh, jounen an nan men nou, tout moman se pou nou, nou ka jere sa. Talè, Abi, m di w non. Mwen rekòmande w gade videyo sa jiska lafen, bay videyo a yon like epi abòne ak paj sa pou pa rate youn nan videyo nou yo. Ann ale! Wi, pase. Bonjou mesye Abi. Oh, bonjou My Love, kòman w ye? Mwen anfòm wi, men dokiman yo wi. Oh, mèsi anpil wi. Ou fini byen rapid wi la. Ok. Ou di m dokiman manke yon so wi My Love. Li manke yon so? Wi, sa k pase ou bliye mete li? Oh, m ap jere sa aprè. W ap jere sa aprè? Non, pa mete paske fòk mwen voye dokiman ale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen fòk ou fè sa wi. Ou pa twò mize non. Ok. Pa gen pwoblèm. Wi, pase. Bonswa mesye Abi. Bonswa My Love, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Tout bagay anfòm wi, gras a Dye. Sa k pase? E mesye Abi, avèk anpil eskiz wi, mwen pote yon ti kado pou ou. Waw! M panse l ap fè w plezi. Serye? Wi, sa fè lontan wi. M te anvi fè w kado a men m potko konn kisa egzakteman pou m te ba ou. Men m pran angajman jodi a, m di, ban m ba ou l. Waw! M panse l ap fè w plezi. Bon, m renmen jès la wi. Non, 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 non. Poko gade l. Tann lè m ale pou w gade l poukont ou. Men poukisa? Se yon sipriz. Sipriz, m pa oblije la pou wè l. Waw! Ou rann mwen, ou gentan tèlman fè m kriye la, m anvi di w ale. Men m pa vle pou ta di m mete w deyò nan biwo a, pa gen pwoblèm. Lè w fin deplase, m ap ouvè. Ebyen ok, m kite w pou w ka wè l. Ah ebyen, ebyen mèsi, my love. Ok, m swete w renmen l. Dakò. Sa l ye la? Kadye Gloriosa selon Ocho a 8 è. Ok. Pran swen m cheri, pran swen m. Shit. Sa m te di w? M pa t di w m t ap gen nèg la? M pa t di w m t ap pran l? Sa w di m la? Jan w tande a. Sa vle di Laurie, se zen sa w gen pou ban mwen an. Ou pran l vre? Pitit, toulè bagay gentan fèt. Hein? E pa, e, m pa t di w m t ap gen l, ou pa kwè nan mwen? Non, men m panse w te ka gen l yon lòt fason, ou gentan kouche tou. O, pitit, m bay nèg sa yon grenn plimen. E pa nenpòt plimen non. M bay kè a. M ba l tout pozisyon. Ou wè aprè plimen sa a? Enben pitit, depi w renmen yon nèg, ou reziye w wi, ou ba l tout. Ou wè, aprè plimen sa a, kòman m te ka esplike w sa? Se pa sèlman plimen sa k gen. Se yon plimen k ap rete enkane nan memwa nèg la. Wi pitit, nèg sa sipoze ap manje, l ap panse a plimen sa. L ap dòmi, l ap panse a plimen sa. Tout sa l gen pou l fè, pitit, l ap Panse a grenn plimen sa m ba li. E se pa sèlman grenn plimen sa k ap fèt non. Gen anpil lòt ki gen pou fèt. E mesye sa, l ap mari m, l ap papa pitit mwen, si w kwè. Men papa. Bon, sa pou di w mesye a ka gen madanm li, but li jis patwon w Loby. Ou pa ka obsede, sa se yon obsesyon li ye wi. Ou just obsede de nèg la konsa? Ok, ou renmen l tout bon, jan w ap di an, oubyen ou sèlman enterese avèk lajan? M vle l, m pa konnen si m renmen l, m vle l just. Mesye a, epi tou m te panse l te pi difisil ke sa wi. Yon senp ti randevou. Tout bagay fèt. Li tonbe. Fò w pridan. Nan kisa pou m pridan? Fò w pridan Loby. Paske si w jan w ap di w vle l ou sesi ou sele bo a, aprann konnen l dabò. Ok? Eseye pale avè l, ou pa janm konnen si l pa gentan gen yon vi. Paske ou sèl, jan w di m nan la gèlè se yon randevou kloup kloup, nou just fè l. Ok? Fòk ou pridan. Ou pa ka kòmsi ap, non. Ou pa ka kòmsi just ou vle l, ou vle l la, men fòk ou fonde yon baz. Depi m piti, mwen toujou ap di lè m gran, se pou m gen yon nèg ki gen lajan. Sa vle di lajan ki enterese. E se nèg sa ki pral mete m nan nivo ke m vle a. Ou panse m pral pase mizè? Ou serye? Oh sa vle di sa se lajan ou bezwen men se pa nèg la. Ebyen tout sa ladanl Jess bon map map bal pitit. M pa diw nèg sa gen poul papa pitit mwen? Rete la pou wè. Oh Loby sèl sa map diw pran tèt ou. Ebyen kot tèt mwen ye l pèdi? Non oh nèg la al avèl franchman genlè nèg sa al avèl. Pran tèt ou sèlman bagay yo pa fèt britsoukou konsa. Aprann konnen moun nan dabò. Ou vle l èske li menm li vle w? Enben si l pa t vle m Jess ou panse l t ap rive nan kabann mwen? Ou genlè pa tande sa m di w la. Nèg la byen netwaye m, byen plimen m, m ba l tout bagay, kè tout bagay. Ou pa konn Dat sa fèt, ou pa konn al nan yon pwogram lè w kwaze yon dènye blòdè resè lè w ba l yon dènye grenn plimen epi w pa janm gen kontwòl blòdè sa ankò? Non, la s on lòt bagay pitit. Enben, non se menm bagay la. Sa se rèv mwen wi. Mwen diw depi m piti m te bezwen yon nèg konsa m jwenn li m pral kite l ale. Mwen menm m kontan pou ou. Ou konprann? Si tout fwa ke ou wè ou renmen moun nan m kontan pou ou. Ou konn bestie ou toujou nan bò w. Men sèl sa map mande w pran anpil prekosyon. Mèsi bestie. Men. Figi fi a. M pa ta pral pase mizè la. M byen tonbe pitit. Humm se zen sa wi m te bezwen di w wè m pat ka di w li nan telefòn m pa tap kapab fòk m te vin di w sa map gade w pou map gad vizaj ou. M sezi. Non m sezi. Sa pa ta ka pale nan telefòn wi. Non se pa tout bagay ki pale nan telefòn. Ou gentan plimen Loby, ou pa bon non. Kòman m pa bon an? Ou gentan bay kè. Epa w ap derespekte m. Oh mezanmi ou ta fè ti kapris. Poukisa kapris la? Bon e mwen ki te bezwen m pral fè kapris ankò a? An m bezwen yon bagay m pral fè kapris? Ou pa konn sa w ap di a machè. M pa ka bezwen yon bagay m ap fè, si se moun nan la ki te bezwen m te ka fè yon ti kapris, men e mwen ki bezwen m pral fè kapris. Depi l vini baton. Oh oh. E mwen k bezwen sè m, m pa ta ka nan kapris. La m rete dirèk, m pran afè m. Byen fèt. Wi. Wi, wi. Oh, zanmi. Pase non. Kòman w ye? Tout bagay ok? Wi. A fi a, ki sa ye? Mete w alèz wi. Mete w alèz. Di m non, kisa w ap pran? W ap bwè avè m? Non, mwen ok. Ou ok? Ya, m p ap bwè ankò. Ah, bon. Pa gen pwoblèm, m ka chita avè w. M ap tann ou lontan, wi. W ap tann mwen? Oh, yes. Ou serye? Yes. Oh, Yabi, Yabi. Poko, poko. M pa t vini la pou sa, non. Ah, sa w fè konsa? M vini la pou yon lòt bagay ki pi enpòtan. Oh, jounen an nan men nou, tout moman se pou nou, nou ka jere sa. Talè, Yabi. M di w non. Sa w fè konsa? M gen yon bòn nouvèl pou ou. Bòn nouvèl ou di, wi? Wi. Kisa? Kòman e sa? Pran l nan men m. Sa sa vle di? Kòman pran l nan men w? Sa sa vle di? Ki bagay li ye? Mwen ansent. Ou pral papa. Kòman nou ye? Ti kòman ou ap mande? Kounye a moun nan vin la, yon bagay nou vin jere yon bagay kounye a vin bon. Tann mwen, ou vle ban m parenn oubyen? Kòman m vle ba w parenn? Ou serye Abi? Kòman si m serye a Madi? Èske w serye ak sa w ap di a? Oh oh. Enben, enben ou pa gen nan tèt. Abi ou pa menm pran bagay la pou Maylobi, ou wè nan fanmi, depi yon gason bay repons nou konnen. Pa vin mare pye m avèk yon bagay ki pa pou mwen Maylobi. Kòman l pa pou ou a? Maylobi mwen pa bay gwòs. M pa bay gwòs ok. Kòman w fè konnen? Bon sa w ap di m la Abi, se sèl ou menm mwen konnen mwen t al nan relasyon wi. Oh wi ou ansent kounye a ou se ban mwen, se sèl mwen menm. Non Abi se pou ou li ye. Maylobi pa gen egare ankò tande. Pa gen egare ankò. Chache papa pitit ou a, ah ti fanm frekan mesye, kounye a m nan fin ansent wap vin pote bagay ban mwen, m pral papa. Abi. Abi. Sa w, m pa konprann, sa w ap esplike m la? Malobi wè la ou kòmanse gate sanm. Wè e Malobi tou al lakay ou. Wè ban m di w yon bagay Abi. Kit ou vle, kit ou pa vle, pitit la ap fèt e w ap pran responsabilite. Malobi ban m di w yon bagay, tann mwen, chita la. Si se ta pou mwen li ye, w ap jete l. M ap jete kisa? Si l pa pou mwen, kenbe l. Abi se premye san m wi. Woy Malobi sa se. Kòman m pral jete l la? Enben li pa pou mwen. M p ap jete l non si w wè sa. Paske m ba w de kondisyon. Si l pou mwen, jete l. Si l pa pou mwen, kenbe l. Jan ou menm w ap bay kondisyon an, mwen menm konsa m ap bay kondisyon. Ou vle, kit ou vle, kit ou pa vle l ap fèt. Ok? Epi gade, ou konnen pase, gade, gade, li pa janm oze vin yon kote konsa nou pi. Epi pa janm parèt. Ah, dimanch mesye. Ou wè m fon ya moun nan menm, on ti goute ou fè, donk li gentan gwòs, enben se ou menm ki prefere konn lòt fanm ki sou latè. Ala fanm sou moun mesye. Petèt m ap voye kòk m bay gwòs epi ou menm ki pi gen chans lan. Wi jan m di w la jiskaprezan Aby pa janm deside pou l okipe timoun nan, li kanpe dan. Ok madam Loby, pa respè ke m gen pou ou, èske ou konfime a 100 pou 100 ke timoun sa se pou Aby ke l ye? Men wi se pou Aby ke l ye, m pa gen lòt moun. Ok, paske a nivo ke m pral rantre nan dosye a, si ta gon ti erè, egzanp si timoun nan pa ta pou Aby, sa ka koz m echwe nan rezilta ke m ta sipoze jwenn yo. Ou konprann? Mwen konprann, ou konnen Aby son moun ki gen kòb tou, m panse li plis ka al bouche je jij la kòmsi ou konprann sa m vle di w la wi, pou ka ba l genyen. Men mwen menm sa ke m vle, se pou Aby okipe pitit li, se pou li pitit la ye. Men èske w pa konnen ki avoka ki sou dosye pa l la li menm? Non m pa konnen. Ok. Ebyen madam Loby ou mèt fè m konfyans. Ok, mwen gen prè de 10 an nan domèn nan, son domèn m konnen trè byen. Kidonk, ti sa a m ka jere l pou ou. Ou mèt kwè m, ok? Ou mèt kwè m ke Abi li pou ou deja. Pitit ou a tou, li pral okipe, l ap alèz, l ap jwenn tout sa l bezwen. Ok, misye ap pran responsablite l. M garanti w m ap jere sa. Se sa m vle pou Abi okipe m nan pandan m ansent lan jiskaske timoun nan fèt e pou l okipe timoun nan tou. Pa gen pwoblèm, m ap jere tout sa yo. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò? Epi bon, m prale, m ap fè w konnen kisa nou gen pou nou fè kòm swivan. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò madam. Se te yon plezi. Ok, nou tou de la. Mèsi. À la prochaine. Ok, salut. Pou Abi kanpe dandan, li pa vle okipe pitit, epi si l wè sa l ap okipe li, epi se pou li l ye m pa gen lòt moun. Ouff, bagay sa kòmanse ban m tèt fè mal. Bon, Mesye Abi, mèsi paske w aksepte resevwa m nan salon lakay ou jodi a. Se pa yon pwoblèm, kòm ou mande pou w vini, m resevwa w, krache mo w gen pou di a. Bon, vrèman vre nou pa pral fè twòp pale anpil. M ap vin dwat o bi. Konsènan dosye madanm Maylipi a, se de sa m vin pale avè w jodi a. E m panse ke mesye Abi, pou tip dòm ke w ye a, pou pèsonaj ke w ye a, ou ta sipoze pran responsablite w. Pran responsablite m, men si pitit pa pou mwen, m pa gwòs on fi, m pa gen rezon pou m ap pran responsablite. Men mesye Abi, tout prèv yo reyini. Ban m di w, wè nan monn n ap viv kounye a la, jan de bagay sa yo trè fasil. Depi w peye yon moun la, rezilta w bezwen an, ou ka jwenn li. Sa vle di kisa? Sa vle di ke demwazèl la gen dwa peye yon moun epi fè tout bagay di wi, ADN nan li pozitif, tout bagay sesi sela. Bon, mesye Abi, wè mwen menm, moun pa ka pase chimen kwochi avè m. Mwen gen tout prèv yo deja. Sa vle di tout sa w ap di la yo, sa yo pa anyen. Sa vle di se ou menm yo peye pou w vin di m sa w vin di m nan. Se pa peye yo peye m. Mwen just ap fè travay mwen. Non, men se toujou yon travay. Depi yo peye w, se travay w li vin ye kounye a. Deja, madanm Maylobi se yon viktim. Kidonk, fòk li jwenn jistis li. Viktim nan se mwen li ye paske li chwazi akize m pou yon bagay ke mwen pa fè. Non, mesye Abi, viktim nan se Lobi li ye. Paske ou ansent li. Èske w konnen sa se yon gwo krim ke li ye? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ou oze mande li pou l jete timoun nan. Ok. Ebyen, mwen te bay kondisyon an. Si l pou mwen, l ap jete l. Si l pa pou mwen, l ap kenbe l. Si l chwazi kenbe l, se ke pitit la pa pou mwen. Men gen prèv ki pwouve ke pitit sa se pou ou li ye. Bon, wè, ti jwèt k ap jwe a, m konprann li trè byen. Si se kòb Malobi bezwen, Li mèt di m konbyen li bezwen, ki kantite, epi sòm nan m ap ba li l epi pou l sispann anmède mwen, ok. Alò, mesye Abi. Paske mari p ap janm ka genyen mwen menm Abi, antanke mari, se pa tip de fanm sa k ka madanm mwen. Epi pitit ki nan vant mwen, li dèyè ban mwen an, li p ap janm genyen m kòm papa. Sa vle di, ou voye l al fè vi l, dizon rès vi l, avèk yon timoun san afeksyon papa l. L ap jwenn papa l. Li konn kiyès papa l trè byen. Mesye Abi, on dirè ke w pa konn règ vi an vre. M tèlman konn règ vi an, se youn nan rezon ki fè m pa okipe pitit ki pa pou mwen. Epi pwen ba. Sa l bezwen an, l ap annik di m ki kantite, epi m ap ba l, epi m fini. Bon, Ok. E m ap fè l. Paske m konsyan m te nan bagay avè l. Ki fè m chwazi fè l. Men. Ou avwe la. Gwòs li an, non. Ou avwe la. M pa avwe anyen. Sa k pou di si m pa gen yon kamera sou mwen la k ap filme w M pa avwe anyen. M te nan yon bagay avè l, men se pa yon obligasyon, pa yon rezon pou l ta ansent pou mwen. Mesye Abi kite m di w, ou deja pèdi. Non. Ou se papa pitit Maylobi a e w ap okipe l. Si w vle sa fini pi mal oubyen devan jij, pa gen pwoblèm. M ap lèse w. Pran pòt la. Mèsi. Mèsi Abi. Kòman w ye la? Wi, konnen mwen lè w ban m apèl sa, sa k pase menm? Ah, bon bagay yo anpe konplike. Mete w alèz, wi, ti chita. Ok. Voilà. Bon, mèsi paske ou vini byen rapid. E dezole si mwen deranje w paske ou te gentan di m konsa ou te okipe, kèk bagay ou t ap regle men jan bagay la vini an la m santi de pye m mare. M santi m vle pran nan woulo la. E bon kòm ou konnen se ou menm tout dosye ke nou genyen, tout fanmi lan se ou menm ki toujou jere sa. E gen yon, kòman m kab di sa, yon sinyal k ap pase la ke m pa vle l atenn mwen. Otomatikman sa ta rive atenn mwen, non m ap sal. Èske w ap wè sa bèl pou tande le grand Abi, gwòs fanm, li pa okipe fanm. Sa vle di se yon fi ki vini ki pou ki vin mare pye m a yon pitit. E mwen m sensè, m kwè nan tèt mwen ke pitit sa pa mwen, byen ke m te fè yon bagay avè l vrèman vre. Men ou konnen lè ou gen lajan, tout moun toujou bezwen mare pye w. E se pa yon ka k ap repete pou la premyè fwa. Donk, w ap degaje w ap fè tout sa k depan de mwen paske dam nan gentan mete avoka pa l sou dosye an, yo vle trennen m devan lajistis. E mwen menm bagay konsa, m pa melanje avè l. Se sa ke m ta pral di w. Yeah, talè w pral tande la wi, non m sou jounal, le grand Abi, pa okipe pitit, sesi sela, m pa nan bagay sa. Donk degaje w. Non, depi lè w rele m, jan m wè w rele m ijans lan, m oblije malgre e m pa t sipoze vini, kòm se avoka fanmi an m ye, dayè se depi lontan m ap travay ansanm avèk nou, e m vini pou m aranje sa. Yeah, se paske m kwè nan ou. Epi, pa fè kou rate. Jan sa dwe fèt lan pou fè l. Jwenn avèk moun yo, nenpòt negosyasyon an, m la. Konbyen fwa ou deside mwen deja? Ah, m pa deside ou, men ka sa vin yon ti jan pi konplike. Ok. Paske ka anvan yo toujou se kòb ki rezoud yo. Men sa, si kòb pa ka rezoud li, w ap fè nenpòt jan pou rezoud li. Remèt mwen dosye a. E pou sa m renmen w. Donk, dosye a nan men w. E m ap voye enfòmasyon ba ou pou ka gen Non, fò w fè kontak sa avèk kounye moun a yo. pou m ka gentan travay aswè Yeah, la. pou ka gentan gen kontak moun yo, pou ka wè kòman pou jwenn avèk demwazèl la. Epi, m pa konnen. Si Men èske w omwen w pa gen okenn remak de avoka demwazèl la paske w konnen kòman bagay yo fonksyone deja? Bon, misye, nou gen kontwòl li paske lè l te vin lakay mwen, l anrejistre. Voye tout enfòmasyon M ap voye tout imaj misye, tout otèl, kòman misye ye pou w. Ok, pa gen pwoblèm. Pa enkyete w. Pa bliye ou te gen, m konnen lakay ou gen kamera, e ou gen foto misye. Tout bagay nèt. Ok, voye tout bagay ban mwen pou m aranje sa. Ok. Paske vrèman vre, e non w pa ka sal, paske paran w pa t konn fè yon seri de bagay, kounye a nou pa ka ap repete ladan yo. Konprann, fò jere sa. Yeah, ou trè konpreyansif, wi. Repitasyon w vrèman An je la, li an je la. Ou konprann, piske repitasyon mwen an je, non m an je, imaj mwen an je, m pa nan kesyon sa menm. Kite tout dosye Jan kou sa pase an, fò l pase konsa. Voye enfòmasyon ban mwen. M gentan voye ba ou. Oh, ben ok. M gentan email ou yo, pa gen pwoblèm. E al jere tout bagay. Epi m bezwen pou rezoud sa o pli vit ke posib. Depi dosye a nan men m tout bagay ok. Tout sa m bezwen, sa k pi enpòtan pou mwen, se foto avoka. Paske avèk avoka. Èske ou panse ke sa ka fèt nan yon 2 zè de tan, 3 zè de tan? Ou pa fè m konfyans. Ou pa gen foto avoka? M gentan voye tout bagay ba ou. Ebyen ou pa fè m konfyans. Ok, ebyen m ap tann repons ou wi, mwen m sou wout wi la. Ou pa bezwen, pa fè kè sote. Mèsi anpil wi. Dakò, paske ou fè m konfyans. Bon, m poko. Bon, apre tout refleksyon, tout planifikasyon ke m fè, m panse ke desizyon demwazèl lan pran an, se pa li menm ki solisyon an. Nou kapab antann nou, se poutèt sa reyinyon an fèt, kòm se avoka ou ye, ou konprann bagay yo, nou pa bezwen pral rive devan Leta. Madanm, mwen konprann bagay yo vrèman. E se sa k fè jodi a, m vle fè w konnen ke mwen menm avèk kliyan m nan, nou p ap tounen sou desizyon nou. Nenpòt jan sa ye, mesye Aby sipoze pran responsabilite l. Men jiska mentnan li pa di w ke li pran yon desizyon k ap bon pou li. Kliyan w lan, li chwazi yon bagay k ap bon pou li. Men kliyan m nan li menm li sipoze di sa k ap bon pou li a, sa k pa bon pou li. Ok, li vle ke pou l asime patènite l. Li menm li pa prè pou jan de bagay sa yo. Ke l pa t pran demwazèl la o serye. Li pa t prè pou bagay sa yo, men li te prè pou l te kouche l. Te gen yon antant antre yo. M panse ke si te gen yon antant avan, kounye a ka gen yon antant. Nou pa bezwen pral devan Leta. Èske se devan Leta l t ale pou yo te rive nan chanm? Non. Se pa t devan Leta yo t ale. Men madam, kòman w wè sa? Kliyan w lan oze mande kliyan m nan pou l jete timoun nan. Li ba l yon iltimatòm. Atansyon! Li pa gen dwa pou l ba l iltimatòm. Èske w konnen ke Jete yon timoun se yon krim kont limanite. E si l pa prè pou l pran responsablite l? Men l prè pou l fè yon krim. Yo te antann yo. E depi l fè yon krim, li sipoze kondane e peye pou krim ke l fè a. Se sa ke m vle fè w konprann, ke te gen yon antant avan, poukisa pa ka gen yon antant kounye a? Kisa nou di? Ki antant? Antant. Pou l jete timoun nan? Se pa sèlman sa ke l di. M panse ke kliyan w lan pale ansanm avèk ou. Swa ke li jete timoun nan, swa ke li aksepte lajan an, men li menm prezans patènite l p ap la. Madam, eskize m wi. M p ap jete l. W ap aksepte kòb lan epi w ap bliye si l se papa timoun nan? Kòman pou m bliye l si se papa timoun nan? Men se li menm ki papa l. Kòman m pral fè bliye sa? Madam, yon paran pa prè pou l leve yon timoun, oke? Ou pa ka fòse l. M pa ka fòse l, men li vle pou m jete l, pa vre? Men l ba w yon lòt iltimatòm, ke ou aksepte lajan an. Eskize m wi. Oke. M konprann ou pa deside retire l. Se desizyon pa w. M pa ka fòse w. Men mwen menm, desizyon pa m nan, m pa gen pwoblèm. Men jan m te gentan di avoka w la sa, nenpòt sòm kòb ou ta bezwen an, m ap ba ou l. Diran gwosès ou, m ap depanse yon kòb. Epi lè pitit lan fin fèt, epi m ap kontinye fè tout bagay. Men kesyon pou ta panse ke w ap vin madanm mwen, e pitit sa, e m papa l, e panse sa retire. Sa vle di, pitit la se pou ou, ou pa dakò pou se papa l. Ou serye Aby? Trè serye. E wè l make nan vizaj mwen. Ebyen mesye Aby, nou menm tou, nou trè serye. E pa gen anyen k ap fè nou tounen sou desizyon nou. Si pitit lan se pou ou, ou sipoze aksepte patènite a. Bon, antouka mwen menm m fin pale. Si ke nou pa ta aksepte desizyon pa m nan, sa k ap fèt la l ap fèt. Ok, antouka, jan m te di l, e. Pandan moman gwosès la, m jere tout bagay. Epi si l le fo aprè akouchman, m a kontinye sa m fè. Paske mwen menm, pou moman la, pa gen anyen k ka fèt de sa. Men atande, atande, kliyan m nan poko di anyen. Bon. Madam, Mesye Aby, m panse ke nou tounen sou desizyon nou. Men se sa k ap bon pou nou. Se sa madam nan pa t aksepte. Se pa t aksepte, se sa pou yo te panse depi oparavan. Wi, yo pa t bezwen fè tout Te gentan pale avèk yo deja. Just fè pri tèt ou, fè tou bebe a. Yeah, yon bagay konsa. Atansyon madam, pa panse apre sa, ou ka deplase, ou ka depase lèbòn. Ou pa ka di w ap fè pri epi w ap fè pri bebe, nou pa pou machandiz la. Men si l aksepte lajan sa vle di kisa avoka? Ou vle nou remèt ou lajan? Ok, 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 an nou pa konplike ka, an nou pa konplike ka. Jan m di nou an. Mete lajan nan valiz ou kliyan. Mèsi Aby. Jan m di nou an, pa gen pwoblèm. Sa pou moman gwosès la, epi apre sa, sa k genyen an, n a fè l konnen. Si toutfwa, eskandal pete, n ap peye sa chè. Non, li pa ka gen eskandal ankò. Se ke l dakò desizyon ke ou pran an, epi kamera sou, li bliye si kay la gen kamera ladan. Ok. M dakò pa gen okenn eskandal ki pral pete. Men ou menm, ou sipoze toujou pran responsablite w anvè kliyan m nan. Jiskaske timoun sa grandi l ka itil tèt li yon bagay. Men l te poze yon iltimatom. Pa gen prezantasyon parantal. Non. Li aksepte pou l Men l ap toujou kontinye bay kòb pou tout bagay kapab fèt. Edikasyon timoun nan, manje l, abiye l, tout bagay sa yo. Sa yo se peu de chose ke yo ye. Ebyen pa gen pwoblèm. Il suffit ke l pa trennen pitit lan mennen devan. Le jour où pitit lan di m papa. Non l pa gen dwa di w papa. Koupe. Ebyen ok. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, m te kontan fè afè avè nou. Au revoir madame. Ban m fè ou fè bon travay wi. Ban m fè tranzaksyon paw la pou ou. M te di w sa deja. Imedyatman dosye a rive nan men m, tout bagay sipoze klase. Pa gen pwoblèm, ban m fè tranzaksyon an pou ou. Pa gen pwoblèm. Ok, ou ka verifye kont ou. Pa gen pwoblèm. Bon, de tout fason m fè w konfyans, lè m rive nan kay lan, e m panse ke tout bagay ok, fè kè w kontan, ou poze kounye a, ou pa gen ankenn bagay ki pral deranje w, kontinye vi w jan w te kòmanse l la. Pa gen pwoblèm. Toujou pran prekosyon pou sa pa repete ankò. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Mèsi pou sèvis ou. M kontan travay pou fanmi an. Mèsi, mèsi. M pa egrèt m te pran. Nou menm tou. Ou wè sa m t ap di w lan, Loby? Ou wè si w te tande m tout sa yo pa t ap rive la? Kèl derespektan! Pou w ansent pou yon moun, li pa vle asime patènite timoun sa, li di w ke li prè pou l ba w tout kòb ke w vle, men l pa gen anyen a vwè avè l? Sa sa vle di? Hum? Timoun sa pa ka rele l papa, li p ap pote sinyati l? E jan de vi sa yo te vle? Wi Jess, ou konnen franchman mwen regrèt, mwen regrèt nan vi m. Se pa t sa ke m te vle. Mwen menm sa ke m te vle, se pou mesye a te marye avè m, pou m te pote sinyati l, pou m gen dwa sou tout byen l, pou tout moun lè yo wè m nan lari pou yo rele m Madanm Aby. Se sa m te vle. Men m pa t janm panse si l t ap reyaji konsa, Jess. Ou konnen se pa t rèv mwen sa. Men kounye a, ou. Enben, se youn nan rezon tou ki fè m te di w chita, pale avè l. Mande l li menm kisa l vle. Ou vle l kòm mari, èske moun sa li menm li vle w kòm madanm li? Pandansetan ou wè nan li yon fiti, li menm li wè nan ou kèk grenn kraze. Se pou sa l te pran w. Kounye a ou menm, w ap pase pou fanm ki pi sesi, pi selot. Bon, pou sa l yo te gentan ta gen mari a? Hein? Poukisa w pa kwè nan konpetans ou, kwè nan travay ou, stil rete moun k ap sekretè Aby? Hein? Èske w pa t gen ti mwayen? Wi, ou pa t gen gwo mwayen, men w pa viv, ou pa t manje, ou te konn dòmi grangou. Se sa yo ki konte wi. Ou wè kounye a la, fason w di m Aby pale ansanm avè w yo, ou vin san respè, san diyite Loby, sa fè mal. Oh Jess, m pèdi tout valè ke m te genyen devan Aby. Aby e kòb li ban mwen wi. Oh piga pitit la rele m papa, piga pitit la konnen m. Sa vle di l achte w. Lajan rele pe djòl. Ebyen Jess, fòk mwen te pran kòb la paske si moun nan gentan di men sa ke li deside, li pa deside pran m tankou madanm ni tankou papa pitit li, pitit mwen. Èske w panse mwen si m pa pran kòb sa e pa mizè m pral pase ak timoun nan? M just pran kòb la epi m ap gade mwen sa m ka fè epi m okipe pitit mwen epi that's it. Ou konnen sèl grenn bagay m ap di w Loby, leson pa m pou ou, pitit pa kenbe relasyon. Ou tande? Anpil fanm kounya, lè yo wè avèk yon nèg yo wè l yo renmen l, pou yo panse pitit pral kenbe yon gason nan relasyon oubyen pitit pral vin fè nèg la marye ansanm avè l. Detwonpe w cheri. Okontrè, wè si nèg sa pa t wè yon avni avè w, w al mare pye l avèk yon pitit, si tout fwa w ta wè l ta reziye l li marye avè w l antre nan kay avè w cheri ou mèt konnen w pral pase mizè. Li pral fè w monte lesyèl pa do bebe. Non sèlman l ap twonpe w, l ap bat ou, l ap imilye w, se w ap leve w ap di Bondye kisa w te fè w ap peye. E l ap rayi timoun sa tou. Kounye a, e rayi w vin fè moun nan rayi w la wi. Paske plan m se pa t sa. Kounye a m konprann. E m pran leson tou. Se byen. Zanmi m, dèfwa, ide w yo konn bèl se vre, rèv ou yo konn klè, men se lè w nan reyalite a w ap wè ke w te nan fènwa. Li toujou bon lè w genyen bon anbisyon, men fò w panse avèk dinite w. Paske gen de desizyon, gen de chwa ke w pral fè pi devan ki pral koute w yon bagay ki vo plis ke lajan, ki se respè w ak dinite w. Si w te nan plas Maylobi, èske w ta pral goumen pou ansent pou yon nèg jis pou ka pote tit madanm nèg sa? Ki konsèy n ap pote pou Maylobi? E avoka Djaman, èske l te byen defann Maylobi? E Abi li menm nan istwa sa, ki ansent Maylobi, li pa asime responsablite l? M ap tann repons nou nan espas kòmantè a. Pa bliye swiv platfòm sa, pataje videyo sa bay yon lòt moun.